Salut et bienvenue sou chanèl la. Nou salye tout moun, nou salye ou menm ki fenk fè fas ansanm avèk chanèl la. Nou salye tout medam yo, nou salye yo ansanm avèk yon gran souri sou lèv nou. E tout mesye yo tou, nou ba nou yon gwo pwanye de men pou nou di nou byenveni. Nou salye tout ansyen abòne nou yo, nou salye tout nouvo abòne nou yo. E n ap mande a sekretè nou silvouplè, retire non tout nouvo abòne nou yo sou papye, mete li sou konpitè, mete l sou sistèm RIJA pou lè lapli tonbe, pou nou pa pèdi non abòne nou yo paske yo trè chè, yo trè espesyal pou nou. Ou menm tou k ap gade videyo a pou la premyè fwa ki poko fè pati grand fami sa, abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an sou tout, konsa lè nou poste yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon ba ou sou aparèy sa. Avèk anpil kè kontan, an dansan, an chantan, nou resevwa w sou chanèl la e nou di w byenveni pami nou. Sou chanèl sa, nou bay tout enfòmasyon sa ki gen a wè avèk dosye vwayaj, si w ta bezwen fè dokiman, paspò, ekstrè dachiv, ak de maryaj ak de divòs. Si w bezwen mete viza dominiken tou, nou pa gen pwoblèm. Ou ta renmen achte biyè davyon pou vwayaje pou ale Brezil, pou ale Chili, nou pa gen okenn pwoblèm. Antre an kominikasyon avèk nou epi n ap ba w tout sèvis san okenn pwoblèm. Nan videyo jodi a, nou pral ba w tout enfòmasyon. Men avan nou kòmanse, n ap pran yon ti poz pou n bwè yon ti dlo epi n ap retounen nan yon ti moman. Rebonjou, rebonswa tout fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout byen, nou tout anfòm. Mwen salye nou, mwen salye nou nan non Granmèt la, mwen salye nou nan non Papa Bondye ki gen tout pouvwa. E nou pap bliye tou pou nou salye tout ansyen abòne nou yo, nou salye tout nouvo abòne nou yo, trè fò. E ou menm tou kap gade videyo sa pou la premyè fwa, ki fè fas ansanm avèk chanèl Reja, nou konseye w abòne paske ou pap regrèt. Sou chanèl sa nou bay tout enfòmasyon ki gen a wè avèk an dosye vwayaj, espesyalman tout vòl kap gen pou pran direksyon nan Amerik Latin nan, keseswa konpayi ayeryèn nan, depi ke enfòmasyon an tonbe, se sou chanèl sa wap kapab jwenn li. Nan videyo ke nou te lage, dènye videyo ke nou poste sou chanèl la, ki pale sou nou yon liy ayeryèn ki se Avianca, nou jwenn anpil moun kap poze nou kesyon, kilè Avianca prale Ayiti, kilè l prale Sendomeng, kilè l prale Chili, kilè l ap antre Brezil, yon pakèt kesyon. Finalman, sa pou nou reponn nan kòmantè nou reponn, men pi souvan nou pa fasil reponn kesyon yo nan kòmantè, paske ou ka fin reponn yon sèl kesyon nan kòmantè epi yon moun retounen poze ankò. Nou fin wè kesyon yo, n al fè rechèch sou li. Ebyen nan videyo sa jodi a, nou vini pou nou vin ba w tout enfòmasyon de Avianca nan vòl ke l ap opere pou mwa e nan peyi Chili, nan peyi Bolivi, nan peyi Madrid, nan vil Madrid an Espay, nan vil Rio de Janeiro o Brezil, avèk yon pakèt lòt vil ankò. Non sèlman sa, n ap di w men ki dat li menm l ap opere vòl li yo, men ki kote e ki lè tout vòl sa yo ap kòmanse. Ann ale! Avianca li menm li retounen ansanm avèk vòl li nan peyi Chili, nan peyi Bolivi, nan vil Madrid, nan an Espay e Rio de Janeiro o Brezil avèk lòt destinasyon ankò. Avèk reouvèti fwontyè tèrès oubyen fwontyè, tout fwontyè nan peyi Kolonbi, pa bliye Avianca se yon liy ayeryèn kolonbyèn, e li retounen avèk reouvèti fwontyè yo nan fen septanm ki sot pase la. Konpayi a li menm li t ap fè vòl lokal, li retwouve de pwogramasyon pou l fè vòl entènasyonal. An fonksyon se de fèb sitiyasyon ke yo genyen, men yo genyen de demand ke yo fè avèk anpil restriksyon, anpil prensip, anpil fleksibilite de la pa de lòt peyi. Avianca li menm li anonse debi seri vòl li, kote ke li pral pran lòt destinasyon apa de destinasyon inisyal oubyen destinasyon lakay li, l ap rive demare vòl li pou mwa doktòb la. Men nan dènye jou yo, destinasyon li menm li ajoute ke li vin ogmante yo avèk de mezi d'une manière très flexible. De plis, demand li vin genyen a lechèl entènasyonal, adrès ki pwogresivman ogmante, li vin gen de destinasyon tradisyonèl, kòm egzanp Panama, ke li genyen ki asosye epi yo anonse pou yo ogmante dè operasyon a lechèl entènasyonal. Ok. Antre 15 e 17 oktòb ki sot pase la, sosyete a yo eksplore, yo ogmante dè divès destinasyon. Nou pral site destinasyon sa yo ba ou, pa bliye nou di w Avianca se yon liy ayeryèn Kolonbi. Menm jan ke Copa Airlines, li gen baz li, li stab, li lokalize l nan peyi Panama, ebyen de menm tou pou Avianca, tout sa nou sot di la yo se nan peyi Kolonbi ke yo menm yo opere. Ok, divès varyete destinasyon ke Avianca genyen. Li gen Santiago de Chili, li gen vil Cancun o Meksik, li gen La Paz, li gen Santa Cruz de Sierra nan peyi Bolivi, li gen Rio de Janeiro o Brezil, li gen Punta Cana e Santo Domingo ki an Repiblik Dominikèn, li genyen vil Madrid an Espay, i genyen San Salvadò ki se kapital la nan Salvadò, i genyen Gwatemala, lan lis lan genyen Washington DC ki nan peyi Etazini. Kounya la, men dat ke Avianca li menm li pral opere vòl entènasyonal sa yo, e ke li menm li gen previzyon avèk tout dat pou fen ane 2020 an. M konnen pati sa li menm li vrèman esansyèl pou ou, li vrèman enpòtan, paske w ta renmen konnen ki peyi ke Avianca li menm li, ki li pral fè pou fen ane 2020 an, ki zòn, e ki kapital, e nan ki dat. Ok, pou nou kòmanse, premye kote li menm li pwale, l ap redemare vòl li nan peyi Arjantin, nan kapital la Bwenozè, le 24 oktòb. Le 24 oktòb k ap vini la ki se jedi si m pa twonpe m, ke anpil moun tou ap tann dat sa, se yon dat ki gen sispansyon, ki an sispens, anpil moun ap tann kote ke se li menm yo mansyone pou reouvèti fwontyè entènasyonal lan. E ni terès o Brezil, e antre Giyàn Anglèz, ke yon fwontyè ki trè chè, ki trè presye pou anpil moun, sitou nou menm lè Ayisyen ki ap soti di kote de Giyàn Anglèz. Ok. Nan peyi, le 24 oktòb, l ap redemare vòl li nan peyi Arjantin a Bwenozè. L ap genyen yon vòl pa semèn. Panama City, l ap redemare vòl li le 26 oktòb. L ap genyen 3 vòl pa semèn a Londres, oubyen Londres, a Londres. L ap redemare vòl li le 4 novanm. L ap genyen yon vòl pa semèn. Nan vil Baselòn, ann Espay ankò, l ap genyen, l ap redemare vòl li le 5 novanm. Ap genyen yon vòl pa semèn. Montevideo, nou konnen Montevideo se kapital Irigwey, l ap genyen, l ap redemare vòl li ann Irigwey le premye desanm, l ap genyen 2 vòl pa semèn. Asansun, Asansyon, nou konnen Asansyon se kapital Paragwey, l ap redemare vòl li la le 2 desanm, ap genyen 2 vòl pa semèn. Sa vle di tout peyi sa yo wè nou sot site ba ou la, tout vil sa yo, tout dat sa yo, se nan yo menm konpayi ki rele Avianca li menm l ap opere vòl entènasyonal li aprè ke yo te fin reouvri fwontyè lakay yo. Fen septanm ki sot pase la, yo te toujou ap fè dè operasyon, dè vòl lokal. Pa bliye, gen anpil èpòt nasyonal nan peyi Kolonbi, si nou ta vle site pou ou, genyen Medellín, genyen Cartagena, genyen Cali, genyen Pereira. Sa vle di tout vil sa ou wè nou sot site ba ou la, genyen Bogota answit ki se kapital Kolonbi. Li menm, li yo tout genyen èpòt, ayewopò nan yo pou avyon vole. Sa vle di, li menm avan, depi avan mwa doktòb la nan fen septanm, yo te gentan ap fè vòl lokal, vòl nasyonal. Men aprè tout demann ke yo jwenn, yo te arive pase a lechèl entènasyonal. Nan kòmantè nou te jwenn apre nou te fin fè premye videyo an, genyen moun ki t ap mande nou èske konpayi sa li menm li pa prale Ayiti, èske l p ap gen vòl Ayiti? Nou pa t reponn kesyon an nan kòmantè, nou te monte sou sit lan apre nou fin chèche dè enfòmasyon, nou kite kòmantè pa nou an enfòmasyon, kote ke nou mande èske p ap gen operasyon vòl pou Ayiti, ki lè y ap kòmanse si ap genyen, e si p ap genyen tou, èske yo ka bay yon ti minimòm de. eksplikasyon, paske pa bliye gen bagay ki tèlman sekrè, li menm li kite sekrè dèyè, se la ou te ka di, sekrè pran S, sekrè pran ENT, ou p ap janm ka konnen l. Donk nou menm n ap chèche dè enfòmasyon. Si ke ou apresye ide a, ou apresye videyo a, bay videyo a yon like. Ou menm lè w poze nou yon kesyon, ou mande nou yon enfòmasyon, nou pran le tan, le swen, non sèlman nou li l, e nou fè dè rechèch, nou pote enfòmasyon an ba ou sou chanèl sa ki se chanèl ki bay tout enfòmasyon de vwayaj avèk aktyalite. Ebyen ou menm tou, sèvis ke n ap mande ou, se abone ansanm avèk chanèl lan epi pataje videyo yo. Sa p ap deranje nou si w pataje videyo nou yo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter e sou Messenger. Lè sa, sa fè nou plezi. Ou ogmante kouraj nou, ou mete fòs ou nan feblès nou pou nou ka fè plis rechèch, pou nou ka pote pi bòn enfòmasyon pou ou. Lè sa, pou jis pou nou kapab satisfè w plis. Pa bliye pwovèb granmoun nan di, pye ede baton, baton ede pye. Ou ta renmen ale nan paradi? Ebyen, priye chak jou, li labib ou, fè lafwa epi w ap ale nan paradi. Mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo a, ou se yon moun ki trè chè, ki trè espesyal pou chanèl la. Nou renmen w anpil, nou trè apresye w, nou gen anpil respè pou ou. Mèsi, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Men nou toujou gen de sipriz ki disponib, sitou pou ou menm ki fenk fè fas ak chanèl la, ou pa t konnen, ebyen gade videyo a jiska lafen pou w ka wè sipriz ke nou rezève pou ou. Tchaw tchaw, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa. Babay, a la pwochèn! Ah wi! Men bòn nouvèl, sa nou t ap tann nan li rive! Reja pou 1 sèl rega pa sèlman la pou fè kè zanmi fanmi kontan nan sa ki gen a wè avè dosye vwayaj. Ebyen jodi a nou ateri avèk Reja Rechaj Top Up lan. Keseswa kote ou ye nan mond lan, ou ta renmen fè kè zanmi w, fanmi w kontan an Ayiti ansanm avèk yon ti minit de rechaj, Digicel, Natcom, kontakte nou nan +569 93 88 25 18. Ou menm ki an Repiblik Dominikèn tou, ou ta renmen yo rechaje telefòn ou nan Claro, nan Orange, rele nou, kontakte nou sou nimewo ke nou fenk bay la. N ap repete l ankò, +569 93 88 25 18. Nou se Reja, le deviz, Reja pou un sèl rega. Où ça le regard? Le regard sur le peuple haïtien. Trè byento, Reja ap gen biwo transfè disponib pou ka voye moun ale nan yon ti kay jaune et nwa, Western Union, Cam e MoneyGram.